Òganizasyon P4H Global k ap milite nan dyaspora ak nan peyi Dayiti òganize yon seremoni nan vil Kap Ayisyen lendi 17 me 2021 an pou onore 10 pwofesè nan 10 depatman jewografik peyi a ki ranpòte konkou li te òganize pou meyè pwofesè pou ane akademik 2020-2021 an. Pou la demokrasi. Men kisa demokrasi vo? Kisa libète vo si lòm nan an chenn? Ayiti pote twazyèm pilye a, li di l'homme est né libre. E se twa sa a ki fè monn nan. Se sa k fè menm si Ayiti plonje, li pa ka peri, paske li rann sèvis a imanite. Pastè Isaac Albert, prensipal dirijan òganizasyon sa a, eksprime satisfaksyon l pou reyalizasyon premyè edisyon sa a ki daprè li menm se yon reyisit. Nou satisfè, nou byen kontan e non sèlman pou prim ke moun yo genyen, men kòmsi sa vrèman bouste estim a moun yo pou yo kapab kontinye travay pou devlòpman peyi a. Sa nou ta vle di, nou ta vle ankouraje tout moun nan peyi a, tout enstans nan peyi a pou nou ankouraje pwofesè yo, paske an reyalite se yo menm k ape leve timoun nou yo, e nou konn nan ki konjonkti y ap viv, nan ki sikonstans y ap viv. Gen de fwa yo pa byen touche, timoun pa respekte yo, e bagay la di pou yo. Donk, e tout moun ki rive nan gran nivo nan peyi a, se devan yon pwofesè yo pase. Pwofesè Yves André Vilgrain, loreya nasyonal la ki sòti nan depatman Sant peyi a fè konnen sa pral bay plis detèminasyon pou l travay pi plis kòm pwofesè. Sa se yon prim sa yo ke m resevwa jodi an, sa se yon booster, jan ke yo di li, yon booster ki pral pèmèt aske travay lan li kapab e l ap doub kounye a. Paske sa se yon motivasyon, e motivasyon sa yo li vrèman enpòtan pou anseyan yo jwenn yo, e sa ap pèmèt aske yo kapab santi yo ankadre, yo e moun renmen yo e yo valorize sa y ap fè a. N ap fè remake aktivite sa òganize nan okazyon fèt pwofesè yo an prezans kad nan sistèm edikatif la, pwofesè, elèv lekòl elatriye. Léonel Dorcilien, Jeep Stars TV, Production.